Freeze yourself. Aprè lender a fin ba w lèt la, kounye a w kalifye, ou prè pou w al chache kay, nou konseye w pou freeze yourself. Freeze yourself. Tout finans ou. Sa vle di, pa al pran nouvo dèt. Pa al shopping. Pa al pran nouvo credit card. Pa al achte nouvo machin. Depi w kòmanse pwosès la, lender a deja analize, li di selon income ke w te di l la, selon dèt ke w genyen w te di l la, selon asset ke w genyen w te di l la, li kalifye w pou yon chif. Li trè enpòtan pou w pa al fè nouvo dèt. Jiskaske ou fini avèk pwosès la. Jiskaske ou gen kle kay pa w la nan men w. Paske gen anpil moun ki konn fè erè sa a, jis paske yo kalifye, yo konnen yo fini. Non, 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 non. Menm jou avan closing nan, menm jou closing nan, lender a kapab fè yon tchèk ankò. Sa vle di pa al pran nouvo dèt jiskaske tout bagay fini nèt. Freeze yourself.